Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Sa pral depan de kilè, ki dat n ap gade videyo sa. Sa fè plis ke de 3 mwa depi nou pa janm pale sou sa, se pa rapò nou t ap swiv kòman bagay yo t ap evolye. Jan nou tout konnen sou pwogram Biden nan, kote anpil moun rele l Ayiti pwogram Biden, men ki se pawòl imanitè, kote chak moun kapab al mande azil Etazini, moun ki gen moun Etazini kapab aplike pou yo. Jodi a nou vle fè yon ti pale sou sa, paske gen anpil moun ki ap rele nou, ki ap ekri nou, ki gen anpil difikilte sou sa. Se moun ki bezwen moun ki pou aplike pou yo, moun ki bezwen aplike pou moun, ki pa konnen kòman pou yo fè li, moun ki aplike, ki mal fè l, ki mal fè aplikasyon an, nou jwenn tout difikilte sa a. Nou deside pou n kapab vini avèk ti konsèy sa pou ou, jan nou kapab wè sou ekran an. Pa ki mwayen ke w kapab pase, ou menm ki ap aplike pou yon moun ki Ayiti, n ap pale pou tout Ayisyen yo ki gen difikilte. Paske gen moun ki aplike pou fanmi yo, se yon moun ki fè aplikasyon pou yo, men ki pa konnen egzakteman si yo te menm gen yon resi ki te vin jwenn yo imedyatman ke yo te aplike a. N ap fè w konnen ou menm ki te aplike, resi an, yo voye l ba ou, sa yo rele w receipt number a, yo p ap voye l ba ou sou email ou, men se sou account ou an, sou kont ke w te kreye, kont USCIS ou an, ou prale e ou menm w ap kapab telechaje l. W ap wè l sou fòm PDF, w ap kapab telechaje l ou menm pou w kapab jwenn sa yo rele w receipt number. Ou kapab telechaje aplikasyon USCIS lan tou, se yon fason pou w kapab swiv etap yo, kòman dosye w yo ap evolye. Gen anpil moun ki gen anpil difikilte pou sa ki konsène kòman yo kapab idantifye pwosesis yo a. Gen anpil moun ki strese nan moman an, kote moun fanmi yo gen dwa ap mete yo cho, men malerezman, yo pa konn egzakteman kote yo kapab jwenn receipt number a oubyen resi ke yo te voye ba yo ki genyen anviwon 3 lèt avèk 13 nimewo. Ok. Kidonk, nou ap vini avèk yon lòt videyo pou nou kapab montre w kòman ou kapab telechaje oubyen download receipt number a oubyen resi an. Konsa w kapab voye bay fanmi an. Fanmi an li menm li kapab fè tèt li frèt, paske gen ki pa kwè reyèlman vre èske yo te aplike pou yo. Men gen moun ki aplike depi menm jou pwogram nan te an li te pibliye a, yo aplike. Men lefè ke yo pa gen chans pou yo kapab retire receipt number a, receipt number a oubyen resi an, fanmi an toujou pa gen yon konfyans reyèlman vre ke yo aplike pou yo. E pandan moman sa, aktivite yo oubyen pwosesis yo ap mache an gran pa. Paske gen moun ki te mal fè tamite a, ki oblije refè l, gen anpil modifikasyon ki kòmanse fèt sou sistèm nan, yon fason pou kapab kont sa yo rele fwod. Ok? Ou menm ki genyen moun ki aplike pou ou, tiaske ou gen receipt number a nan men w, w ap kapab swiv pwosesis ou a si toutfwa moun nan li menm li pa ta gen tan pou l fè sa pou ou. Pa bliye tou, tout moun ki ap chofe tèt nou, k ap bay tèt nou pwoblèm, fòk nou mete nan tèt nou tou, chak sa k ap fèt, depi l gen bon, li bon, l ap toujou pran di tan. Sepandan, sa ka rive ou postile jodi oubyen yo aplike pou ou jodi epi demen yo reponn ou. Tout moun pa gen menm chans, men. toujou rete konfyan ke ou menm w ap reyisi kanmenm. Pou zanmi ke nou genyen ki Janvye, ki di a yo dekouraje yo menm paske yo pa si, yo pa kwè reyèlman vre ke yo ap gen chans pase. Se pa yon kesyon de chans pase. Mwen, m rete konfyan ke tout moun ki te deja anndan USCIS, li posib pou dosye w la toujou konsidere. Se sa k fè nou genyen enterè pou nou kapab eseye pasyan. Paske si w pa ale jodi, w ap ale demen. Paske pa bliye se 3 pwosesis. Premyèman, yo gen pou voye resi an ba ou ki fè w konnen yo resevwa l. E dezyèmman, yo kapab voye yon lòt imèl ba ou ki fè w konnen ke yo manyen ka w la. E twazyèmman, yo kapab voye yon imèl ba ou pou fè w konnen ou apwouve. Se yon fason pou kapab fè lòt pwosesis ke w ap fè, tankou fè foto, voye ansanm de lòt pwosesis nan sa yo rele aplikasyon ki rele CB1 nan. CB1. CBP One nan. Sorry. Kidonk, se sa k fè ou gen enterè pou rete pasyan. Pa chofe, nou menm ki Ayiti, pa chofe tèt moun yo pou nou souple. Paske ou menm ki Ayiti a, ou ka fè moun nan strese. Ou ka fè moun nan strese. Paske li menm moun ki Etazini an li menm, se priye l ap priye Bondye kilè pou fanmi l vin kote l. Se pa paske yo move moun. Se pa paske yo pa t fè aplikasyon an pou ou vre. Men ou menm kè w tèlman cho, ou vin santi ke ou elas, ou te dwe rive deja, ou te dwe ale. N ap vini avèk yon videyo pou n kapab montre w kòman w kapab verifye pou wè nan ki nivo aplikasyon w lan ye. N ap vini avèk kèlke lòt videyo. Men yon sèl bagay ke w kapab fè pou nou, si w renmen videyo sa a, se ba nou yon like. Epi n ap kab vini avèk yon lòt pwochen videyo, n ap kab vini avèk plis esplikasyon ba ou, pou ou, pou n montre w kòman pou fè pwosesis yo, e ki ansanm de bagay, lè w vin apwouve, ki swivi pou fè, ansanm de bagay, avèk kèlke konsèy ki ap itil ou. Pa bliye, w ap swiv Sof Info. Nèk ale sou YouTube, tape Sof Info. Sof Info se S majiskil, O majiskil, F F I N F O. Depi w tape l, l ap monte. Ok? Epi abòne avèk nou. Ba nou ti like la. Paske nou pran desizyon nou pou n kapab montre w kèlke bagay. Ou pa bezwen lajan. Menm jan l gratis lan, pou n kapab vini avèk li gratis pou ou tou. Se yon fason ou menm ou kapab benefisye l lè w va apwouve pou pa gen twòp gwo difikilte pou ou menm ou fè swivi a. Paske pa bliye dènye etap la, se pa moun ki aplike pou ou a k pral fè l. Se lè yo voye imèl ba ou, imèl lan pou ou avèk kòd dotorizasyon an, ou menm pou kapab telechaje aplikasyon CBP One nan, epi pou kapab fè tout etap yo. Nou gen yon pakèt lòt konfrè ki an liy, ki ap fè swivi e montre nou kèlke bagay. N ap wè kòman n ka vini avèk plis detay pou ou an kreyòl, kòman ou menm ou kapab fè l sou telefòn ou, kèlkeswa kote w ye. E n ap montre w avèk receipt number kote ou kapab verifye pou wè nan ki nivo aplikasyon lan ye, byen ke ou ta Repiblik Dominikèn, ou ta Ayiti, ou ta Chili, ou ta Brezil, ou ta kèlkeswa kote ou ye a, pou pa gen gwo difikilte pou ou kapab verifye aplikasyon nan ki nivo ke l ye. Se te yon plezi, pa bliye, toujou rete konekte, n ap kapab vini avèk de bèl videyo, de bon ankourajman pou n kapab anseye w tèt frèt kòman ou menm pou kapab swiv aplikasyon lan an liy. E n ap vini avèk kèlke aktyalizasyon ki fèt sou sistèm nan. Nou gen pou n vini avèk videyo sou kesyon Welcome US lan, pou n kapab esplike w kòman ou kapab fè l an liy pou pa gen twòp difikilte. E n ap vini avèk esplikasyon modifikasyon ke yo fè sou sistèm nan, e pou ou, se yon fason pou pa gen gwo difikilte. Nou renmen w anpil. Pa bliye w branche Sof Info, nou la pou n kapab enfòme w. N ap tande nan lòt videyo. Bye bye.